Oh! Sa k gen la, Mateo? Oh, pwofesè, oh, direktè. Sa k gen la? Sa k gen la? M anfòm wi, direktè a. E nou la, nou poze? Ou konnen nou poze, nou poze. Ye, ye, al met, kot lòt frè, al met yon mayo sou ou non, kot lòt frè a? Oh, men misye la, wi. Rele misye mwen, al met yon mayo sou ou. Paske lekòl la gen prensip. Les Barbies, ça va? Oui. Bien sûr. Et les autres, ça va? Comment c'est les autres, ça va? Deyò, ben, soti nan klas la. Oh, si w di yon bagay ki pa bon, m pa ka di l pa bon. M pa ka di l pa bon, men pwofesè isi, w p ap fè kou la, w p ap fè kou la. Tann rekreyasyon. Oh, poukisa w Tann rekreyasyon. Tann rekreyasyon. Rekreyasyon pou tann. M pral ba n konbyen 1000 ling. Oh, kisa nou fè? Dirèk. Sa k gen la? Oh, m anfòm wi. Nou poze la, kòman w fè vin ta konsa? Dirèk, ou konnen menm e mwen pou fè bouyi, m bouyi pou m manje lakay mwen, pou m vin lekòl la. Ou konnen gama t ap fè manje a, gama fè legim nan l fè twòp tan. Ou pa vin a anyen, ou tou vin a bwat? M vin a bwat wi. Ban m wè. M ap vini la, Babi. Pa, vin balo dèyè. Vin balo dèyè, Gama. M ap vini la, Babi. Ok, Gama. Vin balo dèyè. Vin non, ann ale. Men. Ou bot la. E pen, wi, pote nan bwat la. Pen, wi, m gen pen, dirèk la, ou pa konn gen pen, pen ye, pen ye. Ou bot ban mwen. Pen a manba ak dlo sik. Nan telefòn y ap pale. W ap ji? Pen a manba ak dlo sik dirèk la. A bay dlo sik ou pote Gama. Wi, li menm, wi, m gen. W ap pote yon bagay pou lè papi? W ap ba l anyen? Si w ap pran pen an, pran pen an, ou mèt pran pi gwo a, ou mèt pran pi gwo pen an. W ap ban m pi gwo, ban m pi gwo pen an. Ou mèt pran pi gwo bout la. Li nan telefòn. W ap pote anyen pou lè papi? Non, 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 non. Medam sa yo pa pote anyen la. Li tou grangou la. Li tou grangou. Li tou grangou la. Medam sa pa manje a moun, m pa pote anyen pou yo. Ok, pa gen pwoblèm. Rantre, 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 rantre. Rantre, m ap vini. Ou mèt rantre, m ap prale, m ap vini. Lè papi! Hi. Comment ça va? Kòman nou ye? Ah, bien. M pa konn si m vin anreta. M pa pote anyen non. Pase dèyè m pale w. E avè w l ap pale. Ou pa pote kòb lekòl la vini? Non, sèl 10 goud manman m ban m pou m te bwè dlo. A konbyen kòb ou vin lekòl la la? Non, 10 goud yo te ban m pou m bwè dlo. Lè yo bay rekreyasyon, ba machann marinad la mwen, paske m te di w ap rès la demen, tande. E kòman m pral fè bwè dlo? E 10 goud li, l pa anpil non. M ap fout ou deyò la wi. Mwen di w peye machann marinad la, mwen a gentan bay rès la. M ap di l manman m ap peye l. Rantre anndan, rantre anndan chita. A ben ok. On pwofesè mandyan. Bonjour classe. Bonjour. Bonjour pwofesè. Bonjour direktè. Bonjour classe. Bonjour. Bonjour direktè. E pou moun ki te an reta yo, jodi a nou te plis baze nou sou yon matyè ki se Sky House. E nou te debat pwen sa yo anndan l ki se Joker, Katy avèk Erol. E nou gen Lè Barbie, Lè Barbie ka ba nou yon ti rezime tou piti. E aprè pou nou kontinye rès kou a. M ap tande nou. Lè Barbie, à vous de parler. Bonsoir. Direktè a t ap pale, pwofesè a t ap pale de Sky House. Li te di konsa, moun ki chèf lan se Uncle Kenji, moun ki pi lèd lan se Katy, moun ki an de pati an se Katy epi Erol. Très bien. Moun ki te mete ti bout top mayo sou li an se Joker. Quoi d'autre? Pa de fwa lala. Pa de fwa lala. Ok. E Gama, pa de fala? Falala. Pa de fala? Falala. Très bien. Katy se divise en combien de personnes? En deux personnes. Ok, nou gen Katy, nou gen E? Erol. Kòman? Erol. Erol. E ou menm lòt la? Ki non an? Ki non an? Ka. Kati avèk e? Ewod. Kite klas la, n ap tounen a 20, n ap tounen a 25. Nou tou lè de? Nou tou de kite la, n ap kite a 20, n ap tounen a 25. Non an se Ewòl. Nou p ap etidye, nou p ap fè anyen. Mwen byen. Lè Barbie! Wi. M gen kola. Nou prè? Wi. Nan de elèv ki vin la yo, ban m non tou de. M pa konn non yo non. Nou pa konn non yo? Non. Trè byen. Ap tande sa m pral fè. Ala wè sa m pral fè la. Nou pa p ekri nòt la? Mateo! M gen kaye wi. Wi, dirèk. Ou pa p ekri nòt la? Dat kisa? Rantre! Ah. Kreyon yo pa la non. Wè. Rantre non. Non, e Mateo di, e Gaba m rele. Dikte! Wi. Dans les débuts du Sky House, Pran nòt la ekri. Gade m nan ui. Lè egzamen rive, lè egzamen rive, vin jwenn moun nan. Kisa? Kisa ankò? Dans les débuts du Sky House, point. Point. Nou bon? Ya. On kokindji se met à péter du crier, se verser des larmes. Se verser des larmes. Virgule. Virgule. Parce que les gens ne supportent point cette chose. Les gens ne supportent point. C'est chaud. Ne supportent point kisa? Le jeu. Cette chose. Cette chose. Cho, cho bouyi, cho. Cho, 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 cho. Cho sa wi. S H O W. Non. Cho. Ou sa ki cho a? Wi. Men pa cho cho a non. Cho, cho. Kòman nou ekri cho a? S H O W. E ou menm Gama? S H O W. Menm cho a. Menm cho a. Pa gon moun ki ekri l a C? Non. A S. M reziye m kite l pase, men a C m t ap ekri l. M genlè t ap fè erè. Pwen! Pwen. Puis après. Puis après. Il a demandé tous les Haïtiens pardon. Il a demandé. Il a demandé tous les Haïtiens pardon. Ou tande l, ou tande l, w ap repete tankou e mwen k ap ekri a, tankou e mwen k ap ekri a, ou menm w ap repete l ban mwen. Mateo! Nou fini? Wi. Pwen dentèwogasyon. Non, se yon kesyon. Vin pran la. Vin pran la. Yon kesyon m poze wi silvouplè. Vin pran, pran la, pran tablo a non. Vin, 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 vin tonbe sou tablo a non. Èske se yon kesyon poze? Ou pa poze kesyon pwen dentèwogasyon. Ki kesyon sa a? M t ap pale de kesyon la. Epi si lè w poze yon kesyon mete pwen dentèwogasyon se sa. Kote w wè pwen dentèwogasyon an? Kite l. E ou konn kote w wè pwen dentèwogasyon an? Pwen dentèwogasyon, nou mete li oubyen nou pa mete l? Nou mete l. Merci beaucoup. Men tankou sa k make nan mi andeyò la la, Zèk. Kote? Oh, oh. Kiyès ki tire bagay sa la? Yon moun ki t son bagay? M pa konnen non. Ou menm ki voye boulèt sa la, Babi? Mwen menm non, nou pa voye boulèt non. M te la, m pa la. Oh, e pa. Non, men m te la, m pa la. Si m ap fè yon kou la, si m ap fè yon kou la, yo voye yon bagay la, m pa jwenn kiyès ki, m te la, m pa la. Non, men si e konsa m te la, m pa la. Si m ap fè yon kou la, yo voye yon bagay sou mwen la, m pa jwenn ki moun ki voye, men m te la, m pa la. Ke m ba nou la, m fini. E pa nou menm ki voye boulèt la vre non. Mwen te la, m pa, ke m te la, m pa la. Se pa nou menm dirèk la. Se pa nou. Se pa nou. E mesye yo k pou tire l paske yo pa gen papye. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Tout moun ki la nèt, depi se moun ki la. Demen ti n ap vin a 1000 lign, je dwa respekte ma pwofesris. On fanm ou ye? W ap anpire bagay la plis. W ap anpire bagay la plis. Tout sa dirèk la di sa. E pa nou k tire l vre non. Soti nan ekran la, Babi. E pa nou k tire l. Soti nan ekran. Ma pwofesè. E pa non poutèt m di e pa ma pwofesè. Soti nan ekran. E ma pwofesè. Kote blag sa ye la, Gama? Gama al ri wa tounen. Woy, Gama al ri wa tounen. Nou mèt, nou toude mèt ale wi. Lòt frè a pa kenbe. Al ri na tounen. Si m pa fè kou isi ankò, nou mèt di m pa fè kou isi ankò. Ok? Kounya la guys, kounya kisa nou pral fè? Nou pral atake l'homme le plus traître du TikTok c'est Men, l'homme le plus traître du TikTok c'est Mendel. Exemple, dans ancien temps, il y a un bestie, puis après, ce bestie a changé en Skaya, Skaya House. Sa k fè il ne supporte plus le Skaya, Skaya House. Sa vle di l'homme le plus traître du TikTok est Mendel. Ok, maintenant, nous adressons avec la belle Ariana. Ariana, c'est une petite femme, se yon ti bèl ti pitit ki te sou TikTok, kote ke se te chouchou tout yon nasyon, tout yon pèp ayisyen. Epi aprè, tout pèp ayisyen leve kontre. Kwende la. E bon, mete deyò. Mateo, Mateo, ou tou pran rekreyasyon? Dirèk la, ou konnen machin pate a tou deyò a, m te tou pran ti koka. M achte pou ou tou, pa bezwen fache non, m achte pou ou tou. Sa w achte la? Marinada sauce. Lè rekreyasyon n ap pale. Bon, ok. Pa gen pwoblèm. Sa ke l'homme le plus traître du TikTok, c'est men? C'est Mendel maintenant. On applaudit, s'il vous plaît. Ok. Hey, Mateo, mets-toi debout. Citez trois noms des personnes dans Sky House. Premyèman, Joker. M mèt kontinye? E ou m ap tande wi. Ah, 3 moun. Wi. Okenji. E. E. Blondine. Bon bagay. Gama! Eskize pwofesè, on segond. Talè a ou poze nou menm kesyon sa, mwen te di Uncle Kendji, ou di m konsa non li pa bon mete m deyò nan L'homme klas la. change à tout moment. M vire lòlòj mwen. Mwen k vire lòlòj mwen. Gama! M la. Ou la? M la. Donnez-moi les trois noms des falalap de Sky House. E Harold. Kati. Avèk Okendji. On applaudit, s'il vous plaît. Sa se la 3 Fala. Falala. Falala. Mateo bagay ma dèyè. M ap nwi moun devan. Lè babi ba lòt la dèyè. Ti klas la cho. Ok. Et maintenant, on va chanter la Dessalinienne, nous tous ensemble. Après 4, 3, 4. Ki konplè? Dezyèm, twazyèm, Ki konplè, ki konplè. Ki konplè? A e moun ki gen rad, monchè. Nou mèt chante l nenpòt jan. Se pa konplè. M pa blije met konplè pou m chante sa. Non, pa di met konplè, nou di se pa konplè pou w di. Lundi yo chante youn, mardi yo chante youn, mercredi yo chante youn, jiska vandredi. M pa konnen sa yo chante tout jou a pou le peyi. Pou le peyi kisa? Pou le drapeau. Pou le peyi, pou le drapeau. Aprè 4, 2, 3, à haute voix. 3, Dwat. 2, 3, 4. Pour le pays, pour les ancêtres, marchons unis, marchons unis, dans l'orant, point de traître, nous sommes, soyons seuls maîtres, marchons. Lè babi, w ap chante oubyen w ap pot koreksyon? M ap chante, m pa korije w non. M pral moutre nou yon elèv ki jis Afganistan ke m te fòme. Hala habaf dali ashkaka. Nan washataku. Sa se yon elèv ki jis. How bye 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 bye. Nou yon elèv ki jis. Li muet, li pa pale, li pa pale. Tann, tann, èske w konn elèv la? Kote w konn elèv la? Li pa pale. 1, 2, 3, 9, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tout moun fè menm mouvman avè m. Kèt. Kèl antrav. Fè menm mouvman avè m. Nou fè l wi. Ou kote sa w te fè lè w te nan bouke a? Kote sa w fè lè w te nan bouke a? Li pa konprann sa w fè a, l t ap gentan ale. Sa vle di m p ap jwe ale, m p ap jwe ale. Ale. Manti li panse ou di w ap touye l paske li sezi. Wè, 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 wè. Mute li an nou fè klas la. E se elèv mwen ye m pa ka blo li. Oh Jezi. Kote mwen travay. Ok. Mwen pral kòmanse kou a. N ap kòmanse kou a m ap lage l avèk bèbè a ok. Sa l di? M ap kòmanse la bèbè a toujou. La pral fè gwo koken. Gen bagay pral poze bèbè a pral. Dam sa stupid. Li pa konprann sa l ap fè a non. Epi ou te fè klas bèbè, ou fè klas moun ki pale. Mwen rantre nan lang mwen, m ap pale lang bèbè m, m fou ladan. Ou wè m pale la? Se pou w ka pa entewonp mwen ki fè m pa pale.